Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal nou pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral PNH la. DCPJ ak pakè Pòtopwens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Leve tèt ou, mon frè. Mesye, leve tèt ou, silvouplè. Mesye, leve tèt ou, silvouplè. Kòmsi w te gen echap la. Waw. La prezidan? Wi, prezidan. Alo? Wi, wi, alo. Wi, mon commandant? Bonjou, se Dimitri? Wi, mon commandant, je suis en attention, hein. Se Dimitri? Wi, se byen mwen. Gauthier. Gauthier. Wi, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Ekout, m resevwa lòd de Département d'État. Ok. Pou n te planifye certaines choses. Clair, non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Écoute, e yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout bagay anfòm, wi. M t ap pale avèk, wi, m t ap pale avèk IG Gauthier talè a. Tout bagay anfòm. Mwen di l ke m sanse pare pou m voye mesye yo monte, paske jan m te eksplike nou l lan, m pa t vle fè bagay lan aux yeux, sous les yeux de tout le monde. M te vle tann ke tout moun rantre lakay yo, ke lari blanch, pou m te ka voye mesye yo monte anwo a. Donk, mentnan, se lòd kòmandan sivil m ap tann, konnen ke m gen yon siperyè yerachik ki se kòdonatè sekirite a. M ap tann li ban m lòd. Bon, ofèt, m ap fin enfòme l ke mesye yo pare pou m ka voye yo. Enfòme l sèlman, ou pa bezwen, ou konnen ou pou pran risk. E ou kòdine tout operasyon yo. Trè byen. Ou gen pwoteksyon tout bagay dèyè w. Ok. Trè byen. Ou mèt moute, ou mèt ale, sivil, sivil avè nou, sivil e pou nou li ye wi. Ok, trè byen. Trè byen, nou pa. E lakay nou l fòme. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale pran kòdinasyon paske se CP ou pral ye, ou pral nan anbasad la, jan m te di w lan. Ou pral nan anbasad, apre kèlke tan, e pwojè 10 an, w ap tounen ankò, vin travay anba a ankò. Ok? Pa gen pwoblèm ditou. Pa gen pwoblèm ditou. Enben, ok, pa gen pwoblèm. E w ap pran grad wi pandan w nan anbasad la, w ap pran grad frè m. Epi tou, ou gon pil lajan pou mesye yo, ok? M pa bezwen di w lajan ki pran tan pou l konte frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Paske se kawo m te di fò w bay nèg yo prim, ok? Ok, pa gen pwoblèm ditou. Epi, w ap kite yon nèg, w ap kite yon nèg de konfyans ou, ki gen grenn nan dèyè l menm jan avè w, ou konprann? Ou konprann? Epi pou mete l responsab anba a, ou konprann? Trè byen. Men m gon lòt kesyon pou ou kounye a. Donk, yon fwa ke m voye mesye yo monte aswè a, ok, pa bliye ke nou di m ke enstalasyon ap fèt a 10 è demen maten. Donk, kounye a, ok, kounye e prezidan Jovenel, kounye nou pa menm de yon manda oubyen ke nou gen kont li pou mwen te kapab mennen l ban nou. N ap voye manda, n ap voye manda a sou telefòn ou, epi w ap vin avè l, w ap vin avè l nan baz la, epi l sou kont blan an, e sou kont nou l ye. Ok? Ok, men kilè n ap ban mwen l? Paske ou konnen ke manda se aspè legal dosye a. Donk pa bliye ke si m pa gon manda, m ap fè de bagay, se teworis mwen ye. Ou konprann sa m vle di w? Non, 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 non. E n ap, sa di la, manda a la, e Gauthier ap genyen l nan men l la, e w ap enprime li, li la, orijinal la nan men jij an, jij an la, ok? Jij Nwèl la, ou pa gen pwoblèm. Jij Nwèl. N ap ba w nimewo telefòn, wi, jij Nwèl. Men m dakò, m ap eksplike w, m ap eksplike w, Philippe. Depi aswè a, m ap kòmanse travay pou nou. Men pandan m kòmanse travay pou nou depi aswè a, m pa gen anyen lan men m pou pwoteje m mwen menm. Donk, de ce fait, e sa k fè manda a pou mwen se li ki enpòtan. Voye l sou telefòn ou ba ou? Silvouplè. Ok, m ap voye manda a sou telefòn ou ansanm avèk akize resepsyon anbasad amerikèn nan gen ladan. Ok? Tanpri, voye l pou mwen kounya, m aji kounya. Enben ok, ou p ap gen pwoblèm. Paske, dakò. Ok, anfòm. Ok. Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok. Y ap anndan. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok. Konplotè yo tou te mare sosis yo ak yon ansyen manm Depatman Deta ki se Don Whitman, ke yo di ki ta swadizan ap travay avè yo pou reyalize koudeta sa. Je ne sais pas si ce sont les mêmes personnes qui vous ont contacté, ok, men yo pale m tou, ok, de yon enstalasyon le nan lundi 8, et cetera. Wi, m ap vini, m ap vini. Ok. Poukwa? Paske, poukwa je fais la question, se pa bliye ke mwen te vle konnen kounye an prezidan li menm ki kondisyon pa l, bon, ki sitiyasyon pa l li menm. Tande, écoute, écoute, prezidan, le maten, si rete jisko 7 o maten, w ap tande m? Wi, m ap tande w klè, m kontan. Le 7 la, n ap oblije kontwole li, ou konprann? Ok. N ap oblije kounye an, m pa konnen te gon manda tou pou egzekite, y ap oblije pran li. Ok. Pou yo vin mete l nan, ou konnen konplèks Peti Bwa a? Konplèks ki pi ba anbasad amerikèn nan. Wi. Yon pwotokòl dakò te gentan siyen ak tout lis moun yo te genyen nan men yo pou y al mete nan pouvwa defakto a aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse. Yo vin chèche m. Trè byen. Gen GPN, paske m loje nan Peti Bwa. Ok, ok, trè byen. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout operasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi. Trè byen. Voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa a, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè yon, alafen, vin fè yon gade, e kote enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nan palè a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, mwen avèk sivil, sitou, kòm sa konn fèt dabitid, pou pasasyon, nou konn tout sa pou nou fè, pa vre? Wi, wi, bon, ekout, kòmandan, mwen menm, bon, kòmandan sivil son vieux de la vieille. Lis moun k ap la yo, lis moun k ap la yo. Trè byen. Aprè anpil arestasyon ak revelasyon, nou jwenn ke konplo sa gen nan tèt li Jean Henry Céant ak Réginald Boulos ki te reskonsab pou fè finansman Jean Marie Vorbe, dayè menm konplèks kote yo arete yo t ap fè konplo a se pou Jean Marie Vorbe, Youri Chevry ak Nenel Cassy ki te reskonsab pou yo ame avèk finanse Fantom 509 pou òganize koudeta a, plizyè manb nan Kou de kasasyon, Mèt Mario Beauvoir avèk anpil lòt manb nan sektè opozisyon an. Pou kounya, anpil deja nan men lajistis e anpil lòt manda pral emèt pou mete tout konplis yo anba kòd. Alo. Wi, mon commandant. Wi, jan di ke lis moun, lis ekip foutbòl la. Ou konprann? Wi. Lis ekip foutbòl la, e se sou l m ap travay la. Ok. Paske m p ap ka fè l pou kò mwen, paske fò m konnen, fò m konnen non abit. Ou konprann? Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Donk, se yon seri de abit, se la m t al dèyè l la, kote yon moun, moun nan pa la. Li te ban m non tout abit yo, apre sa pou m tape yo pou voye. Ou konprann? Se sa m ap fè la kounye a, paske fò genyen, fò genyen, fò genyen, ou konprann, si ap genyen, ou konprann, moun legliz yo, ou konprann, tout moun sa yo, ou konprann. Antouka, aprè tantativ koudeta rate sa, prezidan an di l motive pou l fè respekte lalwa kòmsadwa.